Sa w gen yon sonm konsa menm? Monchè, fò w gen pwoblèm menm. E sa m wè, paske m pa konn abitye wè w konsa. Ki pwoblèm ou genyen menm? De medam k ap boulvèse m konsa. Kòman sa? Monchè, mwen pral di w yon bagay la. Mwen ta renmen w kenbe l sekrè. Pale avè m. Mwen gen de fanm. Talè, aprè Amanda, ou gen yon lòt ankò? Tande non baz. M bezwen yon konsèy nan men w si w ka pote l mwen, pote l mwen. Pale m ap koute w. M rive nan yon pwen, m pa wè kisa pou m fè. M damou tou de medam yo. M pa santi m ka kite youn ladan yo. Monchè, jan w pale a, mwen p ap ka ba w konsèy mwen. Se frè m ou ye, m mande w yon konsèy ou di w p ap ka ban mwen l. Talè, ou pa fèk sot di m ou damou toulède? Si se pou damou, m damou yo anpil. Ebyen, kòm se toulède ou damou, ou pa wè kiyès pou kite. Kite toulède, pran yon lòt ale fè vi w. Ou genlè pa byen nan tèt ou. Jan m wè a, se ou menm ki pa byen nan tèt. Paske ou pa ka di m ou damou de fanm an menm tan. E ou pa wè kiyès pou kite. S on pwoblèm si m damou de fanm? S on gwo pwoblèm li ye. E sa ka koz youn nan yo pèdi vi yo. E ou menm tou ka pèdi vi w. Nan kisa m pral pèdi vi m nan? Lè ou gen jan de bagay sa yo, pa rele m pou rakonte m yo. M ale. Bonswa. Gason m, bonswa. Bonswa. Sa w ban mwen konsa? M pa gen anyen non. Dakò. Jan w ye a sanble yon. M pa gen anyen, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Pa ban m manti. Poukisa? Se pa yon bagay ou mande m pou mwen pa sa? Yo toujou di yon pwoblèm pataje se yon pwoblèm ki a mwatye rezoud. Ou pa panse m ka ede w? Jiskaprezan m panse se ou k ban m pwoblèm nan. Bon ok, ann kite sa. Yon bagay m vin mande w. Apwopo de kisa? Kòm m konnen se frè ti piston ou ye, gen anpil bagay ou ka konn de li pase mwen. Si se de li menm ou pral pale m, ou mèt tou silans. Sa k fè sa? Se pa frè w li ye? Sa w vle pale a, al pale l ak Jennbòt. M plis alèz avè w pase tout moun. Si se te yon lòt bagay, m te ka tande w pou ba w konsèy. E kisa w gen a fè? Eskize m, m ale. N a pale yon lòt lè. Sa l vle di la? Fò m chache wè ak ti piston pou m konn sa l gen a fè la. Sa k gen ankò? Kòman sa k gen ankò a? M wè w pa ban m bri. Ba w bri nan kisa? Ou bliye sa n gen pou n regle? M pa t di w m pa pral kot misye ankò? Poukisa w di w pa prale a? Baz, si m al lotbò a, m ap vide misye atè. Men sa n ap fè, m pral kote l lotbò a, lè m tounen m ap di w sa k tonbe. Ou mèt ale pou kont ou. Ou wè fwa sa a, si misye pa di w anyen, m ap rive sou li an granmoun. Bon m ale, paske misye pa renmen chita lakay li. Ebyen oke baz, lè w tounen, w a di m sa k tonbe. M ap rele w pou m fè w konn sa k tonbe. Cheri, ou la lontan? E pa dat ou di m ou nan wout. E pa fòt mwen. Fòt pa m? Ou genlè fache. Ou fè m bagay pou m fache wi. Eskize m cheri, sa p ap pwodui ankò. Ou poko di m kisa k fè w pa t ko rive a. Mwen t ap pale ak frè w la. Kiyès nan yo tout la? Maxon. An pasan, sa w gen avè l? Sa l di w mwen gen avè l? Li pa di m anyen non. Li pa di w anyen, poukisa tout kesyon sa yo? M t ap pale ansanm avè l sou fason m wè li aji, m santi w gen yon bagay avè l. M pa gen avè l non. De kisa w t ap pale de li a menm an? Yon bagay. Bagay sa a pa gen non. Ou poko ka konnen. Ou gen yon bagay w ap fè m sekrè? Ou gen pou w konnen wi, men e pa ko kounya. Ann ale non avan l pita. Mwen pa prale ankò. An w fè m vin la epi w di w pa prale ankò? Men se pa fòt mwen. Mwen ki koz ou pa prale ankò? Wi. Sa k fè sa? Lè a pase deja. Ou gen yon lòt randevou oubyen lè a pase? Ale, ou mèt antre lakay ou. M pa prale non. Ebyen, si w pa prale, m ap deplase vire do kite w la a wi. Ou kwè w ap gen kè pou kite m la? M ap gen, menm jan ou te fè m tonbe ap tann ou epi w te rete ap pale avèk yon lòt moun nan. Ak frè w la m t ap pale, sa s on pwoblèm? Ou pa prale a? Non. Sòti a rete pou yon lòt lè, m ale, m a rele w. Apa l ale vre? Li pa t konn fè m sa non. Kèk fanm li dwe genyen. Sa fi sa gen la? M te dòmi avè w? M pa santi m bon sis. Ou malad? Non. Si w pa malad, ou pa gen non malad. Kisa k fè w pa byen nan yon eta konsa? Pou w vin la ou pa ka menm salye m nan. M te gen randevou a mennaj mwen pou m sòti avè l. Paske m rive yon ti jan anreta, kareman l di m li p ap sòti ankò. Poukisa w fache konsa? Se pa sa ki pwoblèm nan. Li vire kareman l kite m. Sèl sa m ka di w, chache jwenn avè l pou w pale avè l. Li pa t konn fè sa non. Kèk lòt fanm li te genyen. Ou pa dwe met sa yo nan tèt ou non. Se li ki renmen m. M p ap konpare l ak pèsonn. E si l pa renmen w ankò? Kòman pou l pa renmen m ankò a? Ou pa konnen nèg kounye a yo se mache pran fi adwat agoch? Nèg sa a, m p ap kite l pou pèsonn. Mwen, depi lanmou an pa resipwòk, m pa la. Sa k pase? Apa w pou kò w jodi a? Yo di w se marasa m ye? M toujou wè abit yon kò nou toujou ye. Se pa sa m vin regle. Pa di m afè papye ou vin pale la non. Sa ladan l tou. Men sa m ta renmen konnen, premyèman, de kisa ou t ap pale a madanm ou? M pa t manyen a madanm mwen non. Ou pa t ap pale avè l menm pandan jounen an? Nou t ap pale pandan jounen an. Kisa nou t ap pale? M pa kwè m di w sa non. Ou wè, pou fanm sa, m prèt pou m fè nenpòt nèg mal pou li. Menm jan nou prè pou n dechire m pou byen pa nan kite yo. An palan de sa, kilè w ap siyen papye tè? M gen yon papye m ap siyen. Kijan w ap pale avè m la? Fason w pale avè m nan? Misye gen la. Pe bouch ou. Kilè w ap siyen papye yo? Sa w ap fè a ou mèt fè l, m pa gen okenn papye m ap siyen. Ou wè m dous ansanm avè w? E pa toujou m ap dous avè w. Ou wè nèg sa yo? Si m pa fè yon fason avè yo, yo ap fin avè m wi. E pa dat non mete m kanpe ap tann ou la. Non, te ka chita. Atè a m t ap chita. Kite sa. Eskize m pou reta. Sa w pote mwen la? Ou sonje de sa nou t ap pale a? M pa raple m non, nou pale anpil bagay. Memwa w genlè kout. Yo t ap mete m cho pou m vin ret tann ou la. Piga se pa anyen serye w di m non. Ou sonje nou t ap pale de mennaj ou te di m w ap ba w la? Sa gen nenpòt 3 a 4 semèn. 3 semèn. Sa gen la menm li menm ap kite w? Kite m menm. Nèg sa pa kite m. Ou mare l li pa ka kite w la. Ou pa konnen gen abiz pou bay nèg si l pa kite w se li ki fè l. Ann kite sa. Di m sa k pase ant ou menm avè l. Mwen t ap pale avè l. M pa konn si w ap disponib pou m ta prezante l. Pa gen pwoblèm non. M pa konn si lè a ap nan avantay mwen. 2 ou 3 zè. Pa m nan dèyè. Piga w fè m wont non. Kijan pou m fè w wont lan? M pa vle pou fè n ap tann ou epi w pa vini. Konbyen fwa m fè w sa deja? M pa di konn fè m sa deja. Gad jodi a m ap tann ou, gad ak kilè w parèt. Kite sa non baz. Fason w pale a se kòmsi m konn ba w randevou epi m pa vini. Ay li ann kite sa. Nèg sa menm, moun ki bò l ye? Ou cho twòp. Tann lè nou kwaze wa poze m. Ebyen, ann ale nan limena. Alo. Sa k ap fèt? Poze wi big, sa k tonbe? Kibò w ye la? M poze w kesyon ou pa di mwen. Ki kesyon? Mwen mande w sa k tonbe. Ebyen e pou sa m mande w kibò w ye a wi. M mèt kòmanse fè kè m kontan. Kè kontan pou kisa? Ebyen e pa papye yo misye di l ap siyen? Kibò w ye baz? Mwen nan wout mwen pral sou ti plas la la. Dat sa e sa pou te di m wi. M ap tann ou pou w vin di m sa k tonbe baz. M sou w kounya la baz. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Ou kwè m ka nan sa k ap fèt? Kòman sa? Ou rele m nan telefòn, ou mande m sa k ap fèt. Mwen vini pou di m sa k fèt. Kounye a, m pa ka salye w? Ou fè sa deja. W ap nik di m sa k tonbe. Monchè, m al kot misye vre, men malerezman. Kòman malerezman? E kounye a m wè misye rebèl tout bon. Ou chante refren sa twòp. E pa ou bay vag, gen lè nan betiz w ap pase m. Mwen pa janm konn fè lach non baz. Ebyen m wè e nan jwèt w ap pase m. Baz, rebèl Maxon nan, e kounye a w ap konnen Maxon rebèl. Dayè ou konnen byen Maxon rebèl. Kisa li te di w pandan ou t al kote l la? Chè, a tout m al kot misye a, m mete men kou, m mete men anba kou misye, m peze l, li di m non wi. E ou menm ki fè mwen poko fè misye siyen papye yo nan fason pa m? Monchè, m gen yon lòt plan. Eksplike m. N ap mete nou alèz avè l. L ap fè nou konfyans. Epi apre sa, tout bagay ap mache byen. Sa w di a bon tou. Men, m ap panse nan fason pa m. Kiyès? Kiyès? Oh, sa w bezwen la, Amanda? Oh, men w ta tann mwen salye w. Kisa w bezwen la, Mado? On bagay m bezwen pale avè w. Al di moun ki voye w la, sa k ap fèt la m konprann li. Sa w ap di konsa? M kwè ke w pa soud. Al di moun ki voye w la sa k ap fèt la m konprann li. Byen ke m wè w sou stil avè m, avan m ap pale avè w, ou vire kite m chita. M sonje ke avan m t ale a, m te di w eskize m. M vle ede w nan pwoblèm ke w ye a. Ou kwè m te ouvè bouch mwen di w m gen pwoblèm? E ni tou m pa t mande w èd. Poukisa w rèd avè m konsa? Talè, kiyès ki moute w kay lan? Sa pa enpòtan. Li enpòtan pou mwen. M ta renmen konnen kisa k ap pase nan mitan 3 frè sa yo. Fò m ta ba w repons a kesyon sa w poze m nan? M panse si m poze yon kesyon fò m ta jwenn repons. M pa kwè m dwe w sa non. Ok, ban m vin klè avè w. Kisa w gen ak Sòsè? M pa renmen afiche jan de konpòtman sa yo. Silvouplè, leve w ale. Oh, leve menm. M vrèman dezole. W ap fè m leve wi, Maxon. M panse ke alavni, w ap konprann sa. M pa t panse sa pou ou non, ou fè m desi de ou. Lè w rive, w a poze mari w kesyon an, l a reponn ou. Sa pa Nayli, se la pou m ta kwaze avè w vre. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Sa ou pa bezwen mande m li. Sa k fè sa? Deja ou konnen se ou menm ki pou fè m byen. Kòman se mwen menm ki pou fè w byen an? Ou ka imajine depi ki dat m ap koze avè w? Sa gen lontan vre, men m toujou mete w alèz. Kisa ou te di m ou te mete m alèz la? Nou ka toujou rete zanmi, men gen yon relasyon li p ap posib. Sa k koz sa? Si se nan mwen pwoblèm nan ye, mwen prè pou m chanje. Gen moun, se zanmi yo ka ret zanmi, yo pa ka al nan relasyon. Nayli mwen gen yon tou vid lakay mwen, ou se sèl moun ki ka konble l, aprè ou mwen pa wè lòt ankò. Ok, m a klè avè w, nou zanmi twò lontan, m pa wè rezon pou m ap kache w, pou m ap kache w. Mwen gen yon moun nan vi m deja. Mwen rete kwè se jwe w ap jwe. Kòman se jwe m ap jwe a? Mwen swete w jwenn yon moun ki pou fè bonè w. Eh, kòman nèg sa rele? Sa pa enpòtan pou m ta di w non. Mwen rete kwè se jwe w ap jwe. Mwen swete pou bay lanmou fè wout li. Nan ki sans ou di sa? Mwen santi ke se goumen w ap goumen ak santiman ou gen pou mwen. Ok, m ale, n a gentan pale. Kounye a menm yon ti tan ou pa ka fè rete pale ansanm avè m? Ou konnen si m te ka m t ap fè l. Mwen gen yon zanmi k ap tann mwen, lè a ap mache sou mwen. Ebyen ok, se konsa ou fè l. Ebyen, m ap ba w telefòn mwen, n a pale. Ok, mèsi. N a pale, m ale. Hola. Dat sa, m panse m t ap gentan wè w wi. M ap vini, m nan wout. Dat sa, Ou pa t ap vini. Kòman m pa t ap vini an? Jan yè nou byen pale a. A ki lè w te di m? 2 zè. Ou te di m 2 zè ou 3 zè? Kòmsi a 3 zè a w ap vini? Men li apèn pral fè 2 zè. M ap tann ou. Paske nou la lontan. La lontan nou an, se pa pwoblèm pa m. Se nou ki te ban m lè a. Dakò, bye. Ki bò Doul ye cheri? Li prèske rive. Ou konnen m pa gentan avè di. Fon ti tann li. Depi l di w li nan wout la, l ap vini cheri.